La paix de Dieu avec nous. La paix de Dieu avec nous. Nou di Bondye mèsi pou privilèj ke l ba nou pou nou kapab pataje pawòl li avèk ou. Nou toujou di sa, nou renmen di sa, li te ka chwazi nenpòt ki moun ki pi konpetan, ki pi byen fèt, lespri l pi byen fèt. Men Bondye chwazi moun li vle, lè l vle pou l fè travay li. Li chwazi m jodi a, nou di Bondye mèsi pou sa. Voici, mon œil a vu tout cela, mon oreille l'a entendu et y a pris garde. Ce que vous savez, je le sais aussi. Je ne suis point inférieur. Mais je veux parler au Tout-Puissant. Je veux plaider ma cause devant Dieu. Car vous, vous n'imaginez que des faussetés. Vous êtes tous des médecins de néant. Que n'avez-vous gardé le silence? Vous auriez passé pour avoir de la sagesse. Parole du Seigneur. Juste avant, fò n pwofite salye Bondye Omicil de Télé Louange, nou travay ansanm. Si anvan w vin la, ou t ap gad televizyon, ou t ap gade mwen menm kòman sa avan, Télé Louange en vrac, lan menm emisyon an, sou chanèl Télé Diaspora, chak dimanch nou travay ansanm. E nou di Bondye mèsi pou sa, ke li ba nou fòs ak kouraj pou n fè travay sa a. Donk, priye pou nou e sipòte travay sa k ap fèt la. E se Jòb, nou tout konn istwa Jòb, depi yo pale de Jòb, nou konnen ke se kalamite ke Jòb te pase. Sa ki te pase Jòb, se ke Jòb, pandan entegrite l la, Satan te bezwen fè Bondye konnen ke pa gen pèsonn sou tè a ki sèvi l kòm sela se dwa. Pa konsekan, Satan pale avèk Bondye, Bondye di, Oke, èske w konsidere sèvitè m nan Jòb? Li di, A, se paske w fè tout bagay pou li, tout bagay ap mache. Ou konn lè tout bagay ap mache byen, donk, se nòmal Bondye avè w. Men lè pou w resi konnen si ou gen Bondye vre, se lè w ap prale kalamite, se lè w ap pase move pas, epi ou kenbe Bondye kanmenm, ou rete la, ou pa lage drapo a. Donk, se lè sa a ou konnen kote w kanpe. Donk, Jòb ki konnen ke kote l kanpe li menm, avèk tout kalamite ke l t ap pase, donk, kounye a, e sa, e Bondye di l, oke, ou mèt fè tout bagay. Men gen yon bagay pou n pran, fèt atansyon avèk li. Menm lè Bondye di l, oke, ou mèt pran tout sa l gen, tout bagay, men pa atake l, sante li. Men, gen yon bagay ki enpòtan, avan Satan kapab rantre sou Jòb, Satan oblije al kot Bondye, li di Bondye, A, si w pa ban m pèmisyon, m pa ka rantre non, paske gen yon bagay ki antoure misye, m pa ka rantre sou li. Nou menm kretyen, nou gen dwa wè nou la a, men genyen sa yo rele l, yo rele l ora, mesye syantis yo. Men, nou gen yon senti ki bare nou la. Lè n di lanj de Letènèl kanpe otou de se ki le krèy, sètadi ke yo, nou pa wè l nou menm, men Satan wè ke nou menm, nou genyen yon armure ki antoure nou, l pa ka antre sou nou konsa san se pa otorizasyon Bondye. Donk, Satan atake Jòb. Bon, lè Jòb kòmanse vin nan kalamite, lè afè w bon, ou gen tout zanmi. Tout zanmi mache avèk ou, tout zanmi konn tout bagay kòrèk, tout bagay ap mache trè byen. Men, lè afè w pa bon, zanmi kòmanse demake. Premye travay yo fè. Dezyèm nan, kounye a la, yo kòmanse pale w mal. Sètensi ke genyen tout yon seri de zanmi ki vin kote Jòb, men genyen ladan yo ki, k ap pran pòz filozòf yo, kounye a kòmanse ap di Jòb sa yo konnen. Se kòmsi Jòb se yon bagay mal ke l te fè, Bondye ap pini l. Donk, se sa, nou bon kounye a la. Donk, se kòmsi se yon bagay ke Jòb te fè, Bondye ap pini li. Donk, se konsa nou menm li prezante. Kèk fwa, nou konnen nou lapriyè, nou bay dim nou, nou fè 7 pou 7, 12 pou 12, nou kenbe, nou eseye fè tout efò nou. Nou wè yon kalamite debake sou nou, nou wè yon pwoblèm vini. Premye reyaksyon pi fò lan nou menm, a, se yon bagay entèl ap peye. Se abitid nou sa menm, nou toujou genyen yon konsepsyon pou n gentan fè konnen ke se yon bagay entèl te fè l ap peye, donk ki vin fè ke l ap pase kalamite sa. Tandiske se eprèv ke w ap pase avèk Bondye pou w pase pi wo. Paske pa genyen vrèman Kanaran san dezè. Donk, lè konsa, nou menm kèk fwa, si nou koute yo vre, nou tou antre nan bagay la, nou kòmanse ap mande w kwè Bondye vre, pouki se mwen, adwat agoch, ki yon movèz tandans lè nou menm nou se kretyen. Piske Jòb li menm, li konnen ke l te entèg, li te mache avèk Bondye, Jòb alèkile, Li, mesye yo vin di l, ap vin di l tout yon seri de bagay kòmsi se bagay li fè, poukisa l pa modi Bondye adwat agoch. Jòb reponn. Li di, Voici, mon œil a vu tout cela. Je m wè l, zòrèy mwen tande l, mwen konprann li, mwen konnen l tou. Tout sa nou konnen an, m konnen l tou. Mwen pa enferyè. Tit la kounye a la, tit mesaj la, nou ta pran l, Mwen pa enferyè. Nou konnen gen yon lòt bagay deyò a. Gen yon lòt bagay deyò a, ou konprann? Men sa a se, Nou pa enferyè. Se sa li ye. Nou pa enferyè, se sa Jòb, se sa Jòb di zanmi yo. Genyen yon dam, jis avan dam nan, an 1974, te genyen Ayiti ki t al jwe lan mondyal an Minik, an Almay. Lè Ayiti al jwe, donk se te yon gwa, se te yon gwo, yon glwa pou nou, se te yon jwa, se te yon fyète pou nou menm n ale. Men, lè ekip la rive, l ap jwe, men sepandan, e premye match ekip la pral jwe, l pral jwe la Itali. Piske l pral jwe la avèk Itali, donk, tout n ap, y abitye gade jan w wè tout y ap gade match foutbòl, y ap gade Brezil, y ap gade sesi, y ap sela, donk Ayiti pa ka jwe ak Itali. E dotanpli, gadyen Itali alepòk, li fè dezan Pèsonn pa janm ba l yon gòl. Dezan, ke w rele Brezil, ke w rele Lafrans, ke w rele Pòtigal, li pa janm pran gòl nan men pèsonn. Ayiti pral jwe avèk li, Ayiti pa gen espwa fè bay gòl la ditou. Ayiti pa gen bagay konsa. Ayiti deja konnen, bon, oke, nou pral goumen pou Itali ba nou 3 a 0 oswa 2 a 1, ti bagay konsa, men nou deja konnen nou pa lan afè moun. Afè bay gòl la, nou pa t menm gen espwa l ditou. Men vwala ke Ayiti ap rantre aprè premye mitan 1 a 0 sou Itali. Gad, m pa bezwen di nou, le mond antye sakaje. 2 zan, youn nan pi gwo gadyen dan le mond, li pa janm pran gòl depi 2 zan. Pou se ti Ayiti yo k ap chache l sou kat la, pa wè kote l ye. Se yo, Manno Sanon tande vin bay yon gòl. Epi l rantre lan premye mitan avèk yon gòl nan men l. Donk, men vwala ke Ayiti kounye a la chofe. Men, se lè sa a rive, lè mesye rantre lan vestyè, sandout, mesye kòmanse pè. Kounye a yo di, si mwen menm, si nou menm, ki jan bagay sa fè rive? Epi sa w tande a, lapè rantre lakay yo. Epi sa w tande a, lè yo retounen lan dezyèm mitan, Pa gen foutbòl k ap jwe ankò, tout moun pè, se voye balon adwat, voye agoch, paske kounye a la, yo vin, sa k vin pase, yo vin santi ke yo enferyè. Santiman enferyorite a vin rantre lakay yo. Donk, imedyatman santiman enferyorite a rantre lakay yo, donk kounye a la yo pa menm bagay ankò, paske ti nou menm sa n pèdi la a. Sa pa t rive Ayiti sèlman, sa te rive Kotdivwa. Rete yon minit pou match la fini, gen yon penalite ki pral choute. M pa bezwen di w ki chaj ki sou do Afriken sa a. Lè Afriken an choute penalite a, se menm bagay la. Li santi l enferyè. Ti Afrik. Ti Afriken nou ye, sa n, ki sa pral rive pou n pral bat yon gwo ekip? Lan penalite yon minit. Misye pouse boul la deyò. Kot Divwa, m ta ka di w peyi a devaste, sa fè youn. Misye m gen enpresyon jiskaprezan si l ap viv li pa padone tèt li sa. Sèl bagay ki te genyen, se santiman denferyorite a ki te lakay li. Tandiske si se te Maradona, si se te Pele, si se te mesye sa yo, yo konnen nòmal pou yo bagay, yo ta parèt, yo fè li. Jòb di, Nou pa enferyè. Genyen yon dam, se madanm prezidan li ye, se Eleanor Roosevelt. Se premyè dam li te ye. E li travay li te konn fè, se moun k ap chanje moun sosyalman, ki t ap ede moun nan travay sosyal, k ap ede moun. Madanm sa a di, m ap di l ann anglè pou nou, No one can make you inferior without your consent. Pa gen pèsonn ki kapab fè w santi w enferyè si ou menm ou pa dakò ke w enferyè. Donk, partant de sa, Jòb, li di mesye yo, mwen, tout sa n konnen, m konnen l tou, m pa enferyè. Donk, sètadi ke la, kounye a, Jòb antre nan yon match avèk yo kounye a la. Premye bagay, Jòb di sa nou wè a, mwen wè l tou. Sa k pase la, sa k pase lè l di sa? Lè w wè yon bagay, se ke ou wè l avèk zye w. M ap ba nou egzanp. E kretyen nou ye, nou tande pale pa egzanp de Empire Building, nou tande pale de Statue Liberté, men n ap pran yon egzanp ki pi pre, ke nou konnen plis. Nou tande tout moun ap pale de la Terre Sainte paske lan Bib la li ye toutan. Nou tande Jerizalèm, nou tande sesi, nou tande, ou konprann, Jezi, nou tande lamè wouj, nou tande tout kalite bagay sa yo. Men nou pa wè a zye nou. Nou tande yo. Petèt lè n gad nan sinema, nou wè fim, nou wè fim k ap montre nou Moyiz ki kanpe devan lamè a, k ap ouvè lamè, nou wè tout ak zye nou. Nou kapab pale de li, e nou pale de li lè n ap preche. Ke nou menm ki fidèl, ke nou menm ki pastè, nou tout pale de sa. Men sepandan, imedyatman, pandan n ap pale de li, yon moun parèt la, li di, O! Se pa Izrayèl? O, m te la, m te Izrayèl, wi. Menm kote a, ou vin santi w enferyè. Paske, se vre ou tande pale Izrayèl, ou wè l nan foto, men moun nan di w, kote Jezi t ap mache a, l t ap mache tou. Menm kote a, ou vin santi ke ou enferyè, li gen yon konesans siperyè sou ou menm. Men, se sa k fè Jòb te di mesye yo tou, Sa nou wè a, mwen wè l tou. Donk, si sa nou wè a mwen wè l tou, sa n ap vin di m nan gen dwa pa sa. M gen dwa gen entèpretasyon pa m tou de sa n ap vin di m nan paske sa w wè a m wè l tou. M te deyò a m wè aksidan, ou wè aksidan ansanm avèk mwen. Si w di m te gen de moun nan machin nan mwen m se youn mwen te wè, w pa ka vin di m nenpòt ki bagay. Sa w wè a, mwen wè l tou. Se sa Jòb te di. Donk, lè yon moun wè yon bagay, li genyen yon konesans siperyè sou ou menm. Se sa k fè, sa yo wè a, nou sipoze wè l tou antanke kretyen. Jòb di yo konsa ke, Sa n tande a, m tande l tou. Lè w tande yon bagay, se yon abilite ke w genyen pou w ka fè klarifikasyon ant yon bwi avèk yon son. Lè ou tande yon bagay, sa ka pèmèt ou ou disène avèk entèlijans. Lè w tande yon bagay, ou konprann li, ou kapab aji an fonksyon de sa avèk konfyans. Menm bagay la rive ankò, menm senaryo a pa egzanp. Ann di, nou chonje ke pa twò lontan, e ti tonton k lan Mezon Blanch pa bò isit la, li di yon bagay sou Ayiti, sou Ayisyen. Men, nou menm, se tande n tande l. Se tande nou tande l. Donk, pa konsekan, piske se tande n tande l, nou chak fè entèpretasyon pa nou an fonksyon de sa tande l. Gen Ayisyen ki monte lan televizyon ki vekse, genyen ki joure, genyen ki dakò tou, ki di nou pa bon vre, e nou k mete n nan eta sa k fè di tout bagay. Nou tout fè entèpretasyon pa nou. Paske se sa nou tande. Men, si nou ta jwenn moun ki premye fwa k te tande l te di l la, fè, O! Se sa w repete la a? Depi moun sa a ta parèt la a, pou l ta di nou, Mwen te la, se mwen ki te la lè l te repete la, nou tout fèmen bouch nou pou nou tande l pale, paske li menm, li tande l. Li te la, li tande l. Dimoman ke moun nan di l te tande l, li gen yon konesans siperyè toujou. Men, gen yon diferans ak lè w tande, alò anglè a pi byen di l, to hear and to listen. Donk, ou ka tande yon bagay, ou ka tande yon bwi, men ou pa ka entèprete bwi a. Pa egzanp, lè w di mizik, mizik se yon son w fè, se yon son k sòti, men son agreyab. Ou kapab entèprete mizik la. Sa trè enpòtan. Piske Jòb di m tande l tou. Donk, malgre Jòb nan tout kalamite ke l genyen an, tout detraktè sa yo vin kote l, men Jòb pa santi l enferyè, li pa santi l desann, paske mesye yo, sa yo wè a l wè l tou, li di nou, mesye sa n tande a, mwen tande l tou. Kounye a la, piske Jak di l tande l tou, men Jòb ale pi lwen. Jòb di, sa nou konprann nan, m konprann li tou. L ap pale serye avèk mesye yo. E sonje ke lè sa a Jòb lan kalamite l wi. Donk, lè w konprann yon bagay, se lè ou fin tande li, li vin fè sans pou ou, ou konprann sa vle di a. Ou pa konprann yon bagay an fonksyon de mo yo di a, ou konprann li an fonksyon de etadespri pa w. Èske nou konprann sa m di a? Se an fonksyon de etadespri w ke ou konprann bagay la e se la k fè l fè efè sou ou. Si yon moun kanpe kounye a, l di, O, pastè Beauvil, a, Ou menm, avèk eta despri pa w, ou konnen ki nivo pastè w ye, ou di, ey, kenbe, teke fren w, teke fren w. M pral eksplike w ki moun ki pastè Bovil la. Lè sa a, paske ou konprann sa w ap di a. Men lè w pa konprann li, donk moun nan gen dwa di nenpòt ki bagay epi w aksepte sa moun nan di a. Donk, se pa lan sa yo di a konpreyansyon an ye, konpreyansyon an, li soti, se lan ou menm. Ou gen Efezyen 1, 18, nou konnen, e si n ale la, ale lan Efezyen 1, 18 pou mwen, n ap li, ann li l. Te mwen chèche l rapid. Ki trè enpòtan. Nou prale lan Efezyen, premye, vèsè 18, kisa li di? Wi. Vwala. Donk, sètadi ke konpreyansyon li trè, trè, trè enpòtan. Menm Jezi te di disip li yo konsa ke, M ap priye pou konesans nou grandi. E sa l te di disip yo, M ap priye pou konesans nou grandi. Konesans la, li trè, trè, trè enpòtan pou nou menm antanke kretyen. M te tande Jack Etienne ki t ap di talè a la, vin nan etid biblik, se pi gwo pwoblèm ki genyen, se paske nou pa vle aprann Bib la. E kèk fwa n aprann li mal, yo ba nou li, nou mal entèprete l, nou mal pran l. E se sa k fè nou vin ta ka di kretyen ki yon ti jan kenhenk, paske nou pa gen pawòl la, e lè yo ba nou pawòl la, se fason nou menm nou aksepte pawòl la, se sa ki vin ba l fòs la, men si toutfwa nou mal aksepte pawòl la, nou ka resite vèsè valè nou vle. Bon, gen nan nou la k konn plis vèsè pase m. Men kisa n fè avèk yo? Se etadespri ki gen vèsè a, kijan w pran li an, se sa ki enpòtan. M ap prale nan konpreyansyon avèk nou. Pa twò lontan ann Ayiti, te gen yon kwazad ki te fèt lan Stad Sylvio Cator. Kote ke te gen Grégory Toussaint ki te ale la, te avèk 2 Afriken. Tèm nan te apeprè, Limyè Bondye klere Ayiti, Ayiti pral delivre adwat agoch. Tout moun ap priye, limyè Bondye tonbe sou Ayiti, mwen wè, mwen wè gras k ap tonbe, mwen wè sesi, mwen wè sela, tout moun ap di li. Tout moun ap repete menm bagay la. Men, te gen anndan an plis ke 30 mil moun anndan stad la. Sa vle di ke tout 30 mil sa a, de men anlè, se yon sèl bagay yo tout ap di, limyè Bondye pral klere Ayiti, Ayiti pral chanje, Ayiti pral bon kounye a. Gen yon pastè k ale bokou pli lwen afriken, Li fè konnen m kwè an 2020 oswa an 2030, peyi Dayiti se li k pral pi gwo peyi dan le mond. L ale nèt, li gaye nèt li menm. M pa gen pwoblèm non. Men sepandan Labib di w gen yon gen seed time and harvest. Donk genyen yon tan pou chak bagay. Sètadi ke m pa gen pou w di m pi gran pwisans dan le mond. M pa gen aviyatè. M pa gen avyon, m pa gen kote pou avyon ateri, m pa gen nikleyè, m pa gen kwakseswa. Kote m pral pi gran pwisans la la antandon nou? Antandon nou? M pa konnen. Sa pa di ke n pa ka gen pi gran pwisans la, men genyen yon etap. Men lè w di m sa konsa, eta despri k ranplase l la la, talè konsa m ap mache nan tout la ap di an 2030 nou pral pi gran pwisans, epi san ke nou pa gen ankenn understanding, nou pa gen ankenn konpreyansyon. Sa pa di, se pa di kòmsi nou vle di totalman sa l di a pa sa non, Bondye fè afè l jan l vle, men sepandan, gen yon prensip nan tout bagay, e Bondye se yon Bondye ki gen prensip. Donk, lè yo repete bagay sa lan stad la, yon elektrisyen k anndan an ki tande sa, yon elèv ki tande l entèprete l yon jan, yon machann pèpè tande limyè Bondye pral klere sou Ayiti, Ayiti pral devlope, li wè l yon jan, yon pastè ki lan yon gwo legliz wè l yon jan, youn ki lan yon ti legliz wè l yon jan. Ou konprann? Chak moun ap entèprete l diferaman. Se pa pawòl la ki chanje non. Se sa nou rele frame of mind, sètadi se konpreyansyon nou, kijan nou konprann li an, se sa ki pwoblèm nan. Donk, konpreyansyon an, li lan pawòl la, li lan nivo moun. Konpreyansyon pa lan pawòl la, men lan nivo moun ki tande l la. Se menm jan an tou, lè pratikman li fin di sa, nou deja wè ke chak moun panse l yon jan. Ann eseye pran plas moun yo pou n wè. Elektrisyen an k tande peyi Dayiti pral chanje, Sa l pral di? A, m pral gen anpil kontra kounye a la, bon, afè m pral bon. Mizisyen an li menm, peyi Dayiti pral chanje, li pa wè lòt bagay, li gentan wè l pral gen yon gwo estidyo, e bèl, bèl son, bèl bagay, se sa l gentan wè l pral genyen. Biznismann nan wè l pral gen anpil biznis. Men, gen dwa gen yon ti malere petèt ki lan Site Solèy, se chak tan l rete, lè l gade l wè moun ap pase brrrr sou motosiklèt konsa. Li menm, li pa wè anyen lan tèt li, li di, oh, lè peyi sa a chanje, m pral achte yon bèl motosiklèt. Paske se, li menm, se e konsa l konprann li, li menm. Chak moun konprann li yon jan. E si toutfwa ke kounye a la, ou ta pran Meuse, Meuse pral wè se bilyonè l pral ye, Madsen pral wè l milyonè. Bilyonè, paske eta despri moun ki resevwa pawòl la, li menm l entèprete l yon fason diferaman. Jòb di, Mwen wè sa nou wè a, mwen tande sa nou tande a, mwen konprann sa nou konprann nan, mwen pa enferyè. Konesans, se sa ki kapab transfòme w. Ou ka tande pawòl la, men si w pa konnen pawòl la, paske konn pawòl la se youn, pou pawòl la transfòme w se de. M ap ba nou yon egzanp ankò. Konbyen nan nou menm la a, ki lè n t ap travay pou 10 dola oswa 12 dola, nou t ap viv avèk li? Men nan tèt pa nou, n di, lejou m ap travay pou 20 ou 25 dola, m bon nèt, m bon nèt, tout bagay kòrèk, m anfòm. Epi vwala ke w vin ap travay pou 30 dola, ou gen plis pwoblèm. Sa vle di ke se eta despri ke w resevwa, ou toujou panse ke se kòb la ki ta pral fè diferans la, e poutan se pa t lajan ki t ap fè diferans la, se ou menm konesans ke w genyen, se kijan w entèprete l la, se sa ki ta pral fè diferans la, epi lè w gade w wè w tonbe, ou toujou lan menm pwoblèm nan toujou. Donk konpreyansyon an, e li trè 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 enpòtan pou w kapab avanse lan sa ou kapab, e antanke kretyen pou w ka konprann kote w prale. Konesans, mwen di nou ankò, se sa ki transfòme nou. Paske nou tande yon bagay, sa pa vle di ke nou konprann li pou otan. E paske w konprann li, sa pa vle di ke w konnen l. Genyen e yon otè ki di, La culture, c'est tout ce qui reste de tout ce qu'on a appris des livres. Sa ou ki rete lan, w al lekòl, men tout sa w aprann yo pa rete lan tèt ou. Men se sa ou konnen tout bon se avèk li ou viv. Donk sètadi ke ou gen dwa ou al lekòl, yo di w bagay, ou konprann ansèyman ke yo ba ou a, men sa w konnen tout bon se avèk li ou viv. Donk ou gen dwa konprann yon bagay, men tou ou pa konnen l. Sa vle di ke piske ou pa ka viv avèk li. Konnen se sa ki vrèman enpòtan, se sa ki kenbe, se sa ki rete. Konpreyansyon pa rete avèk nou toutan, men konesans la, se sa ki rete. Jòb di ankò, Sa nou wè a mwen wè l, sa n tande a n tande, sa n konprann la n konprann. Li di, men Jòb avanse pi lwen, li di, Jòb di, sa nou konnen an, mwen konnen l tou. Èske konesans la se sa ki kapab transfòme w? Se enfòmasyon ke w genyen an ki transfòme w. Paske lè w fin gen enfòmasyon an, se enfòmasyon ki kapab transfòme w, ki ka ba w sajès. Pa egzanp, konesans gen dwa fè w konn kijan pou w rale yon zam, kijan pou w branche l pou w tire. Men se sajès la ki ka fè w konnen ke kilè pou w tire ak zam nan. Èske nou konprann sa m di nou an? Konesans la fè w konnen kijan pou w fonksyone avèk nenpòt ki materyèl ki genyen, men se sajès la ki fè w konnen ki lè pou w itilize l. Se sa k fè, piske kounye a la a nou wè ke anpil timoun, moun al aprann, aprann tire adwat agoch, ti tonton parèt la al yon lekòl, li blayi tout konbyen moun atè, li gen zam nan, li konn kijan pou l itilize li, men l pa t gen sajès pa dèyè a, li pa t gen ansèyman pa dèyè a, ki pou te fè l konnen ke li menm, li pa gen dwa pou l tiye moun, li pa gen tout bagay sa yo pou l fèt, men l pa t genyen l. E nou menm legliz, yo di nou ale partou lemond preche la bòn nouvèl, si l te gen bòn nouvèl la, l t ap pran zam nan, l t ap vire l, li tounen, li t ap depoze l la. Se paske nou pa fè travay nou antanke kretyen. N ap tann Leta fè travay pou nou. Se menm jan an moun nan fin marye, lè l te marye l pa t foure Leta ladan ni, men kou l ap divòse se Leta pou l foure ladan l. Tandiske Leta, nou pa t mete l lè n t ap marye a, se devan Bondye n t ale, si gen yon pwoblèm al devan Bondye. Nou al chèche Leta pou l vin dirije pou nou, e gen anpil bagay sa k ap pase jiskaprezan nan kominote nou an la, kote ke se Leta k ap fikse bagay pou legliz, sa se yon wont li ye. Sa se yon wont li ye. Donk, Konesans la, se sa ki rete. Yon elèv ki lan klas lekòl, sa elèv la kapab fè? Yo ba l tout, ann di ke la a se yon klas, yo fin ba nou ansèyman, epi nou tout konprann sa pwofesè a di. Epi apre 3, 4 mwa, lè pral gen egzamen final, yo ba nou egzamen, gon pòsyon k fè A, gon pòsyon k fè B, gon pòsyon k fè C, gon pòsyon k fè F. Sa vle di ke nou tout te konprann sa pwofesè a te di a, men nou pa t konnen l. Se la diferans la ant lè w konprann avèk ke lè ou konnen an. Se sa k fè, Jòb di konsa ke, di mesye yo, sa nou wè a nou wè, mwen wè l tou, sa n tande a m tande l, sa n konprann nan m konprann li, sa nou konnen an m konnen l tou, mwen pa enferyè. Sa vle di ke lè m di m pa enferyè, sa vle di ke m konn tout sa nou konnen an tou. Donk, si n ap entèprete kalamite m nan tèl jan, se paske nou menm nou pa konprann. Se paske nou pa konprann kote m ye avèk Bondye m nan. Donk, pa konsekan, kalamite m nan ba nou pwoblèm, tandiske mwen menm ak Bondye m nan, li pa ban m pwoblèm. Nou pa ka aji sou mwen paske sa nou konnen an, m konnen l tou. Donk, lè sa nou konnen an, m konnen l tou, mwen menm gen fason pa m pou m apreyande sa k ap pase m nan la a. Yon egzanp, Nou, anpil nan nou la tande gen yon fenomèn yo rele fenomèn Big Bang. Yo di konsa ke, syantis yo, yo fè konnen ke se yon masiv eksplozyon ki pase nan lespas, po, epi kounye a latè kreye. Se sa yo di. E yo vin avèk bagay, tout doktrin, tout matematik adwat agoch pou montre w sa. Pa gen pwoblèm, yo gen dwa wè l konsa. Nou menm kretyen, ki jan pou n wè l? Lè konsa sa n di, oh bon m pa byen konnen, la Bib la se pawòl de Dye li ye, depi mwen pa pale de li, pa nan Bib la li di m pa ladan l, m pa byen konnen sa l bagay. Kretyen pa aji konsa, sa yo konnen an n sipoze konnen l tou. Lè li fin di ke se yon masiv eksplozyon k pran nan lespas la, nou menm kretyen nou di, oh wi m konprann sa w di a. Rat m ap eksplike w li menm mwen menm jan pa m antanke kretyen. Bondye se limyè. E lè O kòmansman, Bondye di ke la limyè swa! Limyè a eksploze. Se pa yon eksplozyon ki fèt nenpòt ki jan, se paske Bondye se limyè, li te vle revele l antanke limyè. Kounye a, men ki jan eksplozyon an te fèt. Lè sa a, moun nan oblije fè bak, li wè sa, sa l konnen an, ou konnen l tou antanke kretyen. Gen yon fenomèn ki rele fenomèn koz avèk efè. Sa vle di ke depi gon depi gon bagay, depi gon non yon bagay gon koz. Ou te gen lafyèv, gon rezon, yon enfeksyon ki ba w lafyèv la. Kounye a, sa ki koze enfeksyon an, sa ki te vin ba w enfeksyon an gon koz. Ki koz ki bay tèl bagay, ki koz, ki koz, ki koz, ki koz. Pa gen pwoblèm jiskaprezan avèk syantis yo. Lè w fin ban m, oke, men tèl koz ki fè tèl bagay, men tèl koz, men tèl koz, tèl koz, pa gen pwoblèm, tèl koz ban m tèl efè, tèl koz. Gon kote w rive, ki koz ki koze koz la? Ki koz ki koze koz la kounye a? La ou kanpe. Koz ki koze koz la se Letènèl dèzame. Lè sa a kounye a gon kote yo rive yo kanpe. Se l'une des raisons pour lesquelles lè Jòb di sa yo konnen an, sa yo wè a nou wè l tou. Sa yo tande a n tande l, sa yo konprann nan n konprann li, sa nou konnen n konnen l tou. Lè sa w ka kanpe devan nenpòt ki moun pou w kapab eksplike. Se pa annik di labib, se pawòl de Dye. Tout sa te lan Bib la, tout sa m ap di la e lan Bib la l ye. Tout sa m ap di a la e lan Bib la l ye. Donk sètadi ke nou menm kretyen, lè nou vin la a nou vin aprann pawòl la. E se pawòl sa ki kapab ba n otorite a. Nou wè m te lonje yon CD bay pastè a, se paske m ap etidye toutan. Paske li l ap pale, li fè prè de 30 konbyen minit ap pale, li fè 30 minit mwen menm m ap pran ansèyman. Paske gen bagay li di ke m pa konnen, m oblije tou aprann yo. M gen dwa rive yon lè m di pastè ou pa kwè yo te di tèl bagay, li gen dwa pa menm sonje l te di l. Paske lè l te di l la, se pou mwen l te di l. Bondye te voye l di l pou mwen. Li pa menm sonje. Se lè m te di sa, m pa menm sonje ki lè m te di sa. Nou sipoze antanke kretyen, Aprann Bib la, aprann pawòl la, se pa pawòl la pou n ap resite vèsè san rete, men vèsè sa, e sa k fè Dieu scelle ta parole dans mon cœur. E sa k fè gen yon mizik m ekri pou madanm m rele yon ti plas lan kè w pou Jezi. Lan plas sa a, kote sa a, se Jezi sèl k ap banbile, anyen deyò pa ka rantre. Lè Jezi di je vous donne ma paix, je vous laisse la paix, li di pa lapè ke lemonn bay, paske lè lemonn ap ba w lapè a, Li kondisyonèl. Men sa Bondye ba ou a, pèsonn pa ka deranje l. Dat lemond ap chache lapè antre yo, yo pa kapab. E se sèl nan Jezi ki gen lapè a, men kijan pou jwenn lapè a, se lan ansèyman pawòl li. Ke Bondye beni nou.